Hi guys! M ap di nou byenveni sou chanèl mwen an, jan nou konnen l, non pa m se Jidney Claire G. Percy. Jodi a m vin avèk yon videyo pou nou ki vrèman enteresan. Anvan w elabore yon pwojè gen diferan kesyon ou menm ou sipoze poze antank achitèk oubyen antanke etidyan an achitekti. Lis kesyon nan zafè elaborasyon pwojè achitektiral la vrèman anpil. Donk sa m ap fè, m ap pataje avèk nou kesyonè pa m nan ke mwen itilize nan firm konstriksyon m nan ki se Studio JC Architecture. Pa bliye tout moun ki pral konstwi yon kay, tout moun ki gen entansyon konstwi yon kay, nou genyen konsiltasyon gratis nan kad pwogram An nou konstwi miyò a. Pa ezite vizite website nou an ki se jcarchitecture pwen org. Ok, m pral li kesyon m nan yo pou nou paske lis la anpil, m pa gen tout kesyon yo nan tèt mwen, m ap li l e konsa tou m ap ka detaye plizoumwen kèlke kesyon. Premye pati a se enfòmasyon kliyan, li vrèman enpòtan pou w konnen enfòmasyon kliyan, m gen non, prenon, adrès, nimewo telefòn li, ki kote l rete. Li vrèman enpòtan lè w ap travay pou yon kliyan pou w rete an kontak avè l e w konnen avèk kijan sa ye, ou bezwen genyen diferan kontak, pa egzanp, si w ekri l sou imel ou pa jwenn li, ou ka voye yon mesaj pou li, oubyen ou ka kontakte l nan yon lòt fason. M toutan mande kliyan m yo pou yo dekri pwojè a. Lè m di dekri pwojè a, dekri pwojè a nan tout entegralite l. Ki kantite espas yo vle, ki espas yo vle, ki sa yo menm pou m pran an konsiderasyon. Tout detay ke yo genyen de kay sa yo, ke yo genyen de pwojè sa yo pral fè a, mwen menm mwen vrèman enterese avè l nan lè m ap fè elaborasyon pwojè. M toutan mande kliyan m yo ki bidjè yo. Bidjè a vrèman enpòtan paske ou gen dwa pral bay moun nan yon design, li menm li pa an mezi pou li konstwi design sa. Oubyen li gen dwa di ok l ap pran 2 zan, l ap pran 3 zan, l ap pran 1 an pou l fè kay la, men design ou ba li a, li pa ka fè l nan kantite tan li menm li bezwen fè l la pa rapò a sa l dispoze. Donk li vrèman enpòtan lè nou menm nou gen kliyan, pou nou mande kliyan ki bidjè l, e nou menm ki kliyan li vrèman enpòtan pou nou pale achitèk la de bidjè n. Youn nan bagay ki enpòtan, ou pa bezwen fè kay la, ou ok, gen nan zafè elaborasyon pwojè a, gen kèk pwen pou kliyan yo konprann. Nan lè w ap fè yon kay, ou pa tann se a la dènyè minit pou bay achitèk la fè plan paske li bezwen, premyèman, li bezwen tan pou l konsakre a pwojè w la, dezyèmman, e pa sèlman pwojè w la l genyen. Donk, li vrèman enpòtan pou bay achitèk la tan, konsa ou menm nan pou ka gen yon bon desen. Epi tou, m jwenn sa anpil anpil. Si w, moun nan, li gen dwa pa gen kantite lajan, men li vle fè yon pati nan kay la. Pa egzanp, li gen dwa vle gen 2 pyès kay, men li di w alavni m ap mete sou li. Si nou gade lòt videyo m yo n ap wè sa, achitèk pa travay konsa, ou sipoze travay avèk ansanm pwojè a, paske pwojè a gen sa ki rele amoni, gen sa ki rele ekilib, gen diferan karakteristik ke pwojè w la sipoze gen. Lè w fè l bout pa bout la, li p ap janm menm bagay avèk lè w fè pwojè a, ou konsevwa ansanm lan, epi aprè sa ou menm nan ou deside pran l pa pati. Tankou gen dwa fè pwojè a, ou fè ansanm pwojè a epi ou deside, ou di ok, ou tou di achitèk la sa. Konsa li menm nan achitèk la li menm l ap konn kijan pou li konsevwa l, konsa lè w pral ajoute rès pati yo, ou p ap bezwen kraze pil espas pou w ajoute, paske pòt la pa t tonbe nan plas li, eksetera. M toutan mande kliyan m yo nan ki kantite tan yo ta renmen pwojè a elabore. M poze kesyon sa pa paske kantite tan kliyan an di m nan se ladan se li m pral bay, men pa kont sa ap pèmèt mwen menm nan gon ide pou m wè kijan pou m ekilibre pwojè sa pa rapò avèk anplwa tan m. Donk li vrèman enpòtan pou konnen nan ki kantite tan kliyan pral elabore pwojè sa, konsa ou menm pou konnen èske ou ka delivre l nan lè sa oubyen ou pa ka delivre l, konsa ou menm nan ou ka fè kliyan pwopozisyon. Li vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou w alèz avèk kliyan w yo. E kliyan yo tou, li vrèman enpòtan pou w alèz avèk achitèk k ap travay pou ou a. Donk, m toutan mande kliyan an ki karakteristik pou m pran an konsiderasyon, jan m t ap di l nan videyo anvan. Li enpòtan pou mande diferan karakteristik paske ou pa konn ki plan kliyan an pou 10 an ankò. Epi tou, pa rapò a laj kliyan, ou bezwen pran sa an konsiderasyon. Oubyen menm si se pa kliyan dirèkteman. Pa egzanp, on mesye ban m fè on kay, men pa kont madanm ni itilize yon chèz woulant. Sa se yon karakteristik ke m vrèman, Bon, m p ap di karakteristik, sa se yon pwen ki vrèman enpòtan pou m pran an konsiderasyon. Paske m pa ka di, ok, ann di pa egzanp, madanm ni andikape epi kay la li an pant, pa egzanp. Sou tèren l ap konstwi la, se yon tèren ki an pant, se yon tèren ki sou mòn. Donk sa yo se de seri de pwen ke m vrèman bezwen pou m chita pou m detaye yo, paske pa bliye w ap travay a kliyan, kay w ap fè a li sipoze fonksyonèl e l sipoze reponn a nesesite kliyan. Gade videyo m te fè kote m te pale de fonksyonalite espas, konsa n ap konprann plis sou zafè fonksyon espas. M toutan mande kliyan m yo èske yo dakò pou m pibliye travay batiman, pwojè a sou entènèt. Mwen menm pèsonèlman, m renmen ekspoze travay mwen paske lè w ekspoze travay ou, ou bay lòt moun kote pou yo menm pou yo apresye travay ou, kote pou yo konnen w pi plis, e konsa tou li motive lòt jèn. Paske pa bliye, antanke, ann di, antanke yon achitèk ki akonpli, ki gentan gen yon sèten eksperyans, ou genyen lòt jèn k ap gade w. Donk, lè ou menm ou ekspoze travay ou, sa vin pèmèt yo menm yo motive petèt pou yo rive nan nivo sa a, oubyen pou yo ale nan yon direksyon kèlkonk ke yo menm yo te fikse yo. E pou kliyan yo tou li vrèman enpòtan paske sa ap pèmèt kliyan wè pakou w, sa ap pèmèt kliyan wè men kisa w fè deja, men ki pwojè ou te travay sou yo deja. Mwen menm pèsonèlman, mwen renmen ekspoze travay mwen. Men pa kont, e pa pou tout kliyan w travay ou pral ka ekspoze travay la, e pa pou tout kliyan w travay ou pral ka pibliye travay la. Donk, se sa k fè mwen menm, nan kesyonè m pou m elabore pwojè pou kliyan m yo, m toutan, toutan poze yo kesyon, èske yo dakò sa oubyen yo pa dakò sa. Paske gen anpil travay m fè, m oblije pa pibliye yo. Poukisa? Paske kliyan li menm li pa t dakò. M toutan mande kliyan m yo èske yo te konsilte yon achitèk anvan yo konsilte m. Oubyen èske te gen yon achitèk ki te kòmanse travay sou pwojè a anvan. M poze kesyon sa a yon fason pou mwen menm pou m ka wè kijan pou m devlope relasyon pa m nan avèk kliyan. E petèt li chanje, li te chanje achitèk pou yon rezon oubyen pou yon lòt, konsa pou mwen menm nan pou m ka konnen sèvis pa m nan, nan ki direksyon pou m ale avè l, kijan pou m pwopoze. Lòt kesyon m toutan poze kliyan m yo se èske yo gen entansyon reyalize lòt travay. Pa egzanp, ou gen dwa gen yon kliyan ki rele w, li ba w fè yon kay, men pa kont li gen nenpòt 10 lòt kay pou l fè. Bon, kliyan m genyen ki entèlijan yo toutan di wi paske m imajine yo gentan wè poukisa m poze kesyon sa. Men jeneralman yon kliyan ki genyen, ann di konsa, diferan lòt pwojè ke li menm l ap pote bay firm lan, lè sa a li gen yon konsiderasyon an patikilye. Premye pati a, m te nan seksyon enfòmasyon kliyan, deskripsyon pwojè. Kounya, mwen ap rantre nan seksyon jeneralite. Nan seksyon jeneralite a, m genyen 3 kesyon, ki se adrès egzak tèren an, ki se non stasyon bis ki pre oubyen nenpòt lòt sa l ye ki ka sèvi m yon referans pa rapò a tèren an, epi Depandamman de pwojè a, mwen konn mande tou èske genyen pui atezen nan zòn nan. Tankou, ou konnen, ann Ayiti, kijan moun yo fonksyone, pa gen yon sistèm vrèman. Donk, m toutan poze kesyon sa, èske genyen? Paske poukisa m poze l? Li vrèman enpòtan paske nan lè w gen pou w elabore yon devi, sa s on faktè enpòtan nan devi a. Pa egzanp, si m gen yon tèren, tèren an li gen yon pi sou li, m espere moun yo konprann lè m di pi. Alò, sa yo rele pi a, men kreyòl m ap pale. Ok, si l gen yon pi atezen sou li, pwojè a ka koute mwens kòb pa rapò avèk yon tèren ki pa gen. Poukisa? Paske w pral bezwen dlo pou fè travay sa, e dlo a, si w gentan genyen l sou tèren an, se p ap menm bagay avèk si w gen pou w pran dlo a yon lòt kote, e pa mande Bondye si kote sa a, si kote sa a an lwen. Donk, e sa m ap di n, tankou chak pwojè w abòde l diferaman. Tankou pa rapò a jan m gentan pale avèk kliyan, swa lè m pale nan telefòn avè l oubyen nan mesaj, mwen konnen kijan pou m modifye kesyonè m nan, konsa li menm nan pou li ale nan sans kliyan. Kounye a, m vin genyen baz desen. Baz desen se pratikman menm sa m te genyen nan videyo anvan, kote m t ap di, m t ap pale de sa k gen nan antouraj tèren an, ki tip pyebwa n genyen, ki fòm batiman yo genyen, ki materyo yo genyen, ki lòt aspè m ta sipoze pran an kont. M toutan mande kliyan m yo tou èske yo vle plafon an estanda. Tankou gen de plafon kay lè w antre ou wè plafon an ba pa egzanp. Mwen menm m se yon moun ki vrèman wo, m plis ke 5 pye donk sa vin fè kòmsi si m rantre nan yon kay plafon an ba pèsonèlman m pa fin renmen l. M toutan mande kliyan m yo èske yo vle plafon yo ba oubyen èske yo vle plafon yo wo. Tout sa yo se de seri de pwen ke ou menm antanke achtèk ou bezwen pran. Paske tankou gen moun ki renmen sistèm mezanin, gen ki pa renmen l. Tout sa yo se de seri de baz ke ou menm nan desen ou pral elabore a, nan pwopozisyon ou pral fè a, ki pral pèmèt ou travay e jwenn yon bon rezilta. Epi tou, m toutan mande kliyan m yo ki tip fenèt yo vle. Tankou, gen kliyan ki vrèman avize. Konsa gen kliyan ki di, oh non, ou mèt deside. Donk, m toutan pran le swen pou m mande ki tip fenèt ou vle. Konsa gen kliyan ki di, ok, pa rapò a tip achitekti, pa rapò a tip design w ap ban m nan, ou mèt ban mwen sa ki kalifye. Oubyen gen dwa di, non, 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 ban m sa ki pa koute anpil lajan. Ban m sa ki pa koute anpil lajan. Donk, chak kliyan diferan. Antanke achitèk, ou menm ou sipoze an mezi pou w rejwenn kliyan. Ok, m gen, nan kesyonè m nan, m gen kèlke kesyon espesifik pou moun ki pral itilize espas la. Pa fòseman kliyan w genyen li pral itilize espas la. Ann di pa egzanp, mwen genyen yon kliyan, kliyan vini, l ap fè yon apatman. Lè sa e pa kliyan k pral itilize l. Donk, ou bezwen konnen kiyès ki pral itilizatè espas sa w pral fè a. Donk, kèlke kesyon m genyen nan kesyon espesifik pou kliyan ki pral itilize l oubyen m gen kesyon an pou kliyan men pa kont mwen refere m a moun ki pral itilize l la, m gen ki plan a kou tèm pou batiman sa a, 5 an, mwen gen ki plan l a lon tèm, m konsidere 10 an pou lon tèm nan pou espas sa. Epi tou, m toutan mande kliyan m, tankou nan ka kote m ap fè yon kay pou yon kliyan, m toutan mande l, ok, pale m de kotidyen w, pale m de kisa w fè lè w leve, kijan jounen w dewoule. Konsa pou m ka konnen ki espas kliyan itilize pi plis, pou m ka konnen kijan pou m balanse l. Pa bliye, antanke achitèk, ou pa pral jwenn menm kantite tè a, ou pa pral jwenn anpil tè toutan. Tankou gen kliyan w jwenn, ok, li ba w yon kantite tè. Men gen kliyan tou avèk kantite tè a ou bezwen reponn a nesesite l. Donk konsa m toutan mande kliyan m yo m toutan mande kliyan m yo kijan jounen yo dewoule. Pa egzanp, nan dènye pwojè m kwè m elabore, kliyan m nan se li menm ki pral itilize espas la, li se yon moun ki vrèman renmen flè. E mwen raple m kòmsi kay li te genyen, menm anlè toutan gen flè. Donk sa m fè nan menm lè m fè kay li a, li gen etaj, m kite espas pou li nan lakou a pou l plante flè, men malgre sa mwen fè yon espas pa anlè pou l mete flè. Poukisa? Paske m te gen yon chita pale a kliyan an, mwen konnen kliyan, mwen konnen kisa l vle, mwen gentan konnen kijan li pral sèvi. M pa konn si sa konn rive w kòmsi gon espas nan kay la e kòmsi ou pa wè ki itilizasyon w te ka ba li. Men pa kont, si se yon kay ke ou menm ou te fè, petèt li te gen dwa diferan, paske w t ap gentan gon fonksyon pou chak espas. Epi tou, m toutan mande kliyan m yo ki tip dachitekti yo renmen, èske yo renmen kay avèk twati enkline, èske yo renmen twati pla, m toutan mande kliyan m yo sa. Epi m mande yo ki espas storaj yo renmen, èske yo gen anpil bagay pou yo stoke konsa kay la ka toutan ranpli fonksyon l, ou pa pral jwenn bagay pasi bagay pala, sinon y ap gon espas pou yo byen òganize tout bagay yo. Epi tou, mwen toutan mande yo tou ki tip jaden yo ta renmen, kijan yo ta renmen dèyè lakou yo fèt, kijan yo ta renmen devan lakou yo fèt, konsa pou m ka an mezi pou m ba yo sa yo bezwen. Epi m toutan mande yo tou èske nan fanmi yo gen yon moun ki gen yon andikap kèlkonk, epi ki ri ki bay aksè a tèren. Donk guys, m te vrèman kontan jodi a pou m te pataje avèk nou kesyonè ke mwen menm mwen itilize nan Studio JC Architecture. Pa bliye jan m di n nan pou tout moun ki gen yon pwojè achitektiral ki pral konstwi yon batiman, ou ka kontakte nou nan email nou, nan nimewo telefòn nou, oubyen sou website nou, ou ka kontakte nou, website la se jcarchitecture.org. Depi w kontakte n sou li, w ap jwenn tout rès enfòmasyon. Mèsi anpil paske nou te pran tan nou, te pran san nou pou nou gade m. Pataje videyo a avèk yon fanmi, yon zanmi, yon moun nou konnen ki nan domèn achitekti. E Moun ki abòne a chanèl yo, m ap di nou yon gwo, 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 gwo kout mèsi. Moun ki pako abòne yo, m ap envite nou abòne, epi tou pa bliye kòmante, pa bliye kòmante, epi tou nou ka sigjere m kisa nou ta renmen, nou ta renmen m pale de li, konsa pou m te ka fè pwochen videyo yo. Merci beaucoup. À la prochaine!